Bonjou ou bonswa mes chers amis m, bien-aimés m, konpatriyòt mwen yo, frè e sè m, gran frè m, ti frè m, kòman nou ye? Ayayay! Mwen konnen nou boulvèse, mwen konnen nou an boulvès, men pa dekouraje, an nou kenbe tankou Danyèl. Gloire à Dieu. Hello everyone, how are you doing? How was everything for you? I hope everything alright. Whatever situation, don't give up. Keep the faith. God hear you. He hear your pain. He hear your circumstance, eprèv, calamity. He always there for you. Just believe them like the Daniel. Hallelujah. Thank you, Jesus. Alléluia. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Daniel, nou chonje istwa Daniel, sa k t ap pase Daniel, men li pa t janm dekouraje, li te gen konfyans nan Bondye, li te gen asirans avèk, alelouya, mèsi Seyè, li te gen asirans avèk otorite a l t ap sèvi a, alelouya, se Papa Yahweh. Why you not believe like the Daniel? You have to believe. He's there for you. God there for you all the time. Don't give up, my sister, my brother. Whatever problem you have, just keep, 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 keep. In Jesus' name, amen. Mighty Father of the name of Yeshua, of the name of Messiah, I wanted to say thank you for everything you done for my life. Thank you for my family. Thank you for my children. Everything. Thank you, Jesus. Mèsi Senyè pou fanmi mwen, pou timoun mwen yo, pou zanmi mwen yo, pou ti baz mwen yo, Senyè, mwen di w mèsi pou sa. Mwen pa gen anyen, mwen pa gen yon mo pou m di, paske ou toujou la pou pwoteje chaken. Mwen leve chake fanmi, frè, TikTok, WhatsApp, Facebook, Instagram. Yo nan men w, Senyè. Mwen leve yo ba ou. Ou konn mezon yo, ou konn kote yo rete, malgre yo an boulvès, Senyè, sitou Dominican Republic. Fanmi yo an boulvès, Seyè. Men papa cheri m nan, voye je gade yo. Mwen konnen w kapab. Pa gen anyen ou pa ka fè. Pa gen anyen, pa gen montay ou pa kab deplase, Seyè. Ou kapab, ou kapab, ou kapab, ou gen ponyèt pou sa. Ou te delivre Danyèl nan fòs lyon an. Ou te delivre Chadrak, Abèdnego nan founèz la. Men Seyè, mwen konnen ou gen ponyèt. Mwen konnen ou ka delivre pèp ayisyen an. Nan konba yo ye, men koulè se tèt la moute la, Seyè. Bagay yo ap pi grav. Bagay yo ap pi an danje, Seyè. Men papa, gen pitye pou nou non. Oh, papa Eloyi, di yon mo non, cheri m nan. Mwen leve chake moun ki anba live la, sa k pral klike. Sa gen sikatris yo, Seyè, fè yo koute mesaj la. Mesaj sa va tounen yon ranfò pou yo. Mesaj sa va konfòte yo, papa cheri m nan. Mwen konnen w kapab, papa cheri m nan. Oh, cheri. Oh, touche yo kote yo ye a, manyen yo non. Gen moun ki gen kansè, kolestewòl, fibwòm, Seyè. Oh, papa, mo de tèt, Seyè. Gen sa ki pa ka fè pitit, papa cheri m nan. Di yon mo pou yo non, papa cheri m nan, men ap pase anba live la, wi. Oh, moun pwoblèm yo, Seyè, men ap pase anba live la, alelouya. Pale pou yo non, papa cheri m nan. Rantre Sentespri andedan yo, Seyè, papa Yawe. Anime yo non, alelouya, Letènèl dèzame, se ou n ap rele. Pè de Moyiz la, se ou n ap rele. Chadrak Abèdnego a, se ou n ap rele. Men nou devan lamè a, nou pa konn kòman n ap pase non. San prezans ou nou pa ka pase, san Sentespri ou Seyè nou pa ka pase non papa. Di yon mo non papa cheri m nan. Avanse, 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 touche yo. Touche yo Seyè, touche tout fanatik mwen yo Seyè, tout zanmi mwen yo, touche yo. Pase avèk yo non papa, tout sa k ap koute live sa, touche. touche yo non, Papa. Ale touche Chili, ale touche Brezil, Latinik, alelouya, Ozetazini, Kanada, Ayiti, ale touche yo an Frans, an Almay, o Japon, Seyè, touche yo an Afrik, touche yo non, Papa. Nou pa gen yon mo pou nou di non, doulè yo rèd. Alelouya, soufrans yo rèd, Seyè, manman pitit se mare vant, nou pa ka sipòte ankò, Papa cheri m nan. Ale nan lopital sanatoryòm yo. Ale, Seyè, ale touche yo. Ale touche yo, Papa cheri m nan. Mwen konnen w ka touche yo. Mwen konnen w ka touche yo, Seyè. Mwen konnen w ka pase avèk yo. N ap tann repons ou. N ap tann repons ou. N ap tann repons ou, Seyè. Ale nan monn envizib la, Seyè, ale touche yo. Ale pran nanm yo ki pèdi anba lanmè yo. Ale frape avèk lasirèn, Seyè. Mwen konnen w kapab, Seyè. Ale nan kafou yo non. Ale non, Seyè, ale, ale, ale. Letènèl dèzame, n ap tann repons ou. Letènèl, n ap tann repons ou, Papa cheri m nan, pran swen nou non, men n ap fin deperi, sikatris fin tiye nou. O, sikatris fè nou pa ka gwosi non. Sikatris fè nou toujou ap panse nou gen yon mo de tèt, nou gen yon kè mare, Seyè, dapre sa k ap pase nan peyi nou. N ap mande w, Papa, desepsyon, tribò e pa bò, Seyè, pale pou nou. Alelouya, Papa Letènèl dèzame. Rantre Sentespri anndan nou non, Seyè, pou nou ka sipòte avèk move moman yo, avèk etrè, sipriz, o, kalamite, eprèv yo, Seyè. O, chak jou, yon moun ap mouri, de moun ap mouri, 10 moun ap mouri nan lari a. Nou pa konn sa pou nou fè, Papa cheri a. Rantre lakay nou, abiye nou, Letènèl dèzame, pale pou nou, cheri m nan. Se pale, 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 pale. Ou konn pale, ou te pale pou pèp Izrayèl la, Letènèl. Alelouya, pale pou nou. Letènèl, pale. Kretyen, lè nou gade nan Dànyèl chapit 4, mwen te preche ladan l deja pou semèn nan. Dànyèl chapit 4, vèsè, Dànyèl chapit 4, vèsè 13. Li di konsa ke nan dòmi m, antan mwen t ap kalkile, mwen t ap kalkile sou rèv la, mwen wè yon zanj Bondye soti nan syèl la desann, se te yonn nan zanj gadyen yo. Li pale byen fò, li di konsa, Koupe pyebwa a nèt atè, debranche l nèt, rache tout fèy li yo, gaye tout donn li yo, fè tout bèt soti anba lonbraj la, fè tout zwazo vole kite branch li yo. Men kite yon gwo chouk ak tout rasin li nan tè, mare l ak chenn fèt an fè ak kwi, kite l la konsa nan mitan zèb yo, se pou lawouze tonbe sou nonm sa a, se pou l manje zèb nan ansanm tankou bèt nan bwa. Pandan 7 an, li p ap gen lespri tankou tout moun, l ap san konprann tankou yon bèt. Se desizyon sa a zanj Bondye yo pran, se jijman sa a zanj Bondye yo bay, se pou tout moun sou latè a konnen Bondye ki nan syèl la gen pouvwa sou tout chèf, li bay moun li vle pouvwa pou yo gouvènen, li pran moun ki pi ba a, li fè l monte. Men rèv mwen menm, wa Nebikadneza, mwen te fè a, koulye a, ou menm, Bèltaza, esplike m sa li vle di. Pa gen youn nan tout nèg save peyi m lan ki te ka fè m konnen sans rèv la, men ou menm, ou kapab, paske lespri Bondye yo nan ou. Byeneme m, Danyèl ta rive eksplike wa Nebikadneza revelasyon an. Se la Danyèl ta pral pase. Se la Danyèl ta pral pran pouvwa. Lè w ap mache avèk Bondye, pa janm dekouraje nan lavi a. Lè w ap mache avèk Bondye, Bondye ap pase, ap fè yon chemen pou ou. Lè w ap pase, lè w ap mache avèk Bondye, Bondye ap trase yon plan nan lavi w. Bagay ou pa janm ka panse. Kote ou pa janm panse ou t ap pile, se la Bondye fè w pile. Bagay ou pa janm panse ou te ka genyen, se sa Bondye fè w genyen. Paske w ap mache avèk yon wa ki genyen tout kapasite, w ap mache avèk yon wa ki gen tout bagay lakay li. E la Danyèl ta pral pase. E la Danyèl te di, non, wa Nebikadneza, ou pa yon wa pou mwen, alelouya. Mwen p ap adore w. Se Jezi de Nazarèt la. Se Papa Yawe m ap adore, paske se li menm ki te vin mouri sou le bwa di Kalvè pou mwen. Byeneme m, kenbe Bondye pa w la. Bondye pa w la, byeneme, kenbe l. Pa lage Bondye pa w la. Dye Izarak la, pa lage l. Kote w ye a ou bon. Kote w ye a ou byen chita. Danyèl t ap pran imilyasyon. Yo t ap imilye Danyèl. Yo te minote Danyèl. Yo t ap pase Danyèl nan rizib. Yo t ap meprize Danyèl. Paske yo te panse Danyèl, Bondye Danyèl la, se te yon fatra li te ye. Yo te panse Bondye Danyèl la, se te yon Dye ki pa gen kapasite. Men m ap di w, byeneme m, Bondye Danyèl la te arive fè Danyèl pase. Bondye Danyèl la te arive fè Danyèl gen respè. Bondye Danyèl la te arive Danyèl te vini, o, te vini twouve yon otorite ki pa te ti otorite, byeneme m, paske Danyèl t ap mache avèk yon nonm sove. Danyèl t ap mache tou sove. Danyèl te gen konsyans. Danyèl pa te nan ipokrit ake Bondye. Danyèl t ap mache dwat avèk Bondye. M ap di w jodi a la, byeneme m, ranje zafè w avèk Bondye. Pa kite anyen fè w fè tenten devan Dye Bondye. Devan zye Bondye. Pa kite anyen fè w fè tenten devan zye Bondye. Pandan w ap fè tenten an, se la delivrans ou pral rive epi w bloke delivrans ou. Bondye beni w. Ke Bondye pase avè w. Ke Bondye dirije lavi w. Ke Bondye pwoteje w. Ke lanj de Letènèl, ke lanj Sentespri Jeyova rantre lakay ou, ranpli w. Bondye beni w. Alelouya. Kite Bondye touche w. Yes! Hey! Seyè touche yo tankou Danyèl non. Touche frè avèk sè mwen yo tankou Danyèl nan moman sa la menm. Danyèl te tris wi. Woy! Woy! Ayayay! Kite chan sa touche w non byeneme m. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Bondye beni w, Bondye beni w. M ap kite w la, byeneme m. Rete avèk lapè Bondye. Ke Bondye Danyèl la, ke Bondye pa w la, rantre lakay ou, lage kè w, lage kè w, di Bondye, pandan w fin tande mesaj sa a la, di Bondye, pran kè mwen non, lave m non, m va pur. tankou Danyèl, ou va manifeste nan mwen menm. Avan ke mwen kite w, byeneme, mwen kouche talè a la, paske lè m ap fè vizyon, se konsa mwen toujou gen yon ti dòmi k ap pran mwen. Mwen kouche, mwen wè se nan kwen fwontyè Wanament la, sou pon Wanament la, e mwen wè tout Dominiken yo gen seri de manchèt la nan men yo. Yo pa itilize zam yo ankò, yo itilize seri de manchèt file, yo gwo, manchèt yo gwo. Epi lè m gade pa bò Ayisyen an, yon sèl grenn. Alelouya, Jezi gen pitye non. Lè m gade pa bò Ayisyen an, byeneme m, se yon sèl grenn lame ki gen yon ti piti kouto nan men l. Mwen konnen Bondye ka epanye tout bagay, paske menm Bondye Danyèl la, se li menm ki la. Ede Ayiti priye, ede l priye, nou an danje, vwazen an ap atake nou, vwazen an gen ansanm avèk nou, nou pa gen anyen ak vwazen an, se vwazen an ki gen avèk nou. E mwen wè yon gè ki atake nan Wanament. Ede l priye, ede priye. Mwen konnen Bondye m nan, li sèvi avè m, li p ap bay manti. Men li konnen kalme tout lamè ki twouble yo. Tout gwo lamè yo, Bondye ka kalme sa. Bondye beni nou, Bondye beni nou. Pase bòn jounen ou bòn nwit, sa depan de kote w ap gade videyo a.